Vini m pale avè w, vini m pale avè w, avè w menm m ap pale. An, ou fè tout yon ane, w ap mande sou Zelle, w ap mande sou Cash App, w ap fè, w ap mande, w ap kase kou moun nan bòlèt, w ap kase kou moun nan leson sou TikTok la, ou chita sou TikTok la 2 zè di maten, 3 zè di maten, 5 è di maten, 6 è di maten, 7 è di maten, kòk chante tout moun pral travay, tout moun pral ouvè biznis yo, tout moun pral nan jaden yo pral sekle, yo pral plante. Kounya la ou pa pè, ou pa krent mwa me rive pou w ap fete fèt kouzen Zaka. Fèt kouzen Zaka pa fèt pou moun ki parese, pou moun k ap vòlè, pou moun ki chita ap mande sou entènèt. Fèt kouzen Zaka fèt pou moun ki renmen travay, ki renmen biznis, ki renmen fè sòl sapotaj. E ban m di w byen, kouzen Zaka pa fete premye me. Kouzen Zaka pou mwen menm mètrès bitasyon li fete chak jou. Paske toutotan ke w ap mete manje nan chodyè, w ap fè manje, w ap manje vant ou plen, se gras a kouzen Zaka. Se vre, premye me se fèt agrikilti mwen pa gen pwoblèm. Men mwen menm lakay mwen, nan bitasyon pa m, mwen fete kouzen chak jou. Chak jou m leve m manje, m kale yon grenn bannann oubyen m bouyi yon patat mwen manje, mwen panse avèk kouzen lè m fin manje. Alaso tout moun ki renmen travay. Ou pa ka di m ou se manbo, ou se ougan, ou pral achte yon grenn patat nan mache, yon grenn bannann nan mache, avèk menm kòb ou kase kou moun nan entènèt la, ou pran nan men moun nan bòlèt nan entènèt la, ou pran nan men moun nan bay manti, ou pran nan men moun nan yon egzanp, pran kòb nan men moun nan pou fè travay ou pa fè l, epi kounye a pou di m premye me rive ou pral fè fèt kouzen Zaka. Ki kouzen? Kouzen pa yon vakabon. Kouzen se yon minis li ye, se yon gran plantè li ye. Se kouzen ki reskonsab afè minis agrikilti. Se li menm ki bay manje. Se li menm ki ede peyizan yo, ki bay peyizan yo fòs pou yo travay. Respè pou chak peyizan ki pral gade videyo sa. Non! Ou pa ka fè fèt kouzen Zaka etanke manbo ougan. Pou ap fè fèt kouzen Zaka peye. Se nan menm sa w te rekòlte yo, ou pral fè moun kado nan fèt kouzen sa. Lè kouzen travay, lè l rekòlte li gen pou l separe bay moun ki pa genyen. Ou pa ka yon manbo ou chita nan entènèt maten, midi, epi jounen jodi a la, ou kanpe w ap fete kouzen, ou mete gwo rad karabela w sou ou, Kouzen o nèg mwen, azaka mede o nèg mwen, gadon ane m ap resi manje, nèg mwen, azaka mede o nèg mwen. Kite sa pou mwen ki renmen travay. Kòm nou di depi nou gen lwa nou pa ka nan travay. Si w on ougan di w li p ap travay se vòlè w ye, si w on manbo di w li p ap travay se vòlè w ye, se mande w ap mande w pa gen enèji, ou pa gen okenn lwa ki chwazi w. Lwa, lè l ansanm avèk ou li ba w fòs, li ba w enèji pou travay, li ba w teknik pou fè biznis, li agrandi biznis ou ba w. Ou konn anpil nan nou, nou te ja, nou te deja pa t renmen m, nou mèt kontinye pa renmen m paske mètrès pa gen pwoblèm pou moun pa renmen l. M gen pwoblèm lè Bondye pa ta renmen m, m ta gen pwoblèm pito lè lwa yo ban m do. Men depi se ayisyen ki pa renmen m, ki pa ka peye bil mwen, ki pa fè anyen pou mwen e m ap pale verite nan vodou a, pèsòn pa ka di m anyen. Fèt kouzen, se fèt gran patwon jeneral, travayè, peyizan. Fèt kouzen pa fèt ti vakabon. Nan. Non pa mwen se mètrès bitasyon, sa se bakòp mwen, kite yon like, kite yon abòne pou mwen, kite yon kòmantè pozitif pou mwen, mèsi.